konnen jaden. Jaden bò Grisbòt la. Egzakteman. Men, n ap pale gason. Alò, byen pa gen anyen m ba ou non gason. Ou pa bezwen okipe w, pa gen, depi m ap rele nou, m ap di nou kisa k pase, dakò? Ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok. Ou mèt ale. Mesye! O, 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 o. Gason ale. Sèlman peyi a pa itil yo anyen. Yo, yo, y ap, kisa y ap bay jèn yo? Yo pa bay jèn yo travay. Si yon jèn pa gen yon moto pou l chache yon goud nan kounye a, nan kidnapin. Chaje kidnapin nan peyi a. O! Ban m al nan lòt jaden an tande. M pap tou rete. Sa fè m mal. Kèt menn, m pa konprann lavi a menm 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 shit, m pa wè klè menm sa k rele klè a. Epi tou m gen bagay pou m viv nan menm menn shit, m pa pou lavi ap maltrete m konsa menn. Fò m chache yon jan m jere lavi a menn, ou wè la, nenpòt moun ki pase la m ap wil li, m ap wil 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 li, fè l fè poud paske m gen sa se pou m viv. Paske m gen manch sa bèl ti manch sa nan men m fò m ka rezoud tout bagay avè l menn. Kèt, an palan de legliz sa, gon legliz nan zòn nan la k ap plede fè bri, fè bri, fè bri nan tèt mwen. Pase devan legliz sa la, esi m lage yon plon gaye. An ap gade m wè. Jodi a konbyen bagay ki vann, sa m ka fè. Kèt. Pa gen tèlman afè ki vann non la. Pa tèlman gen afè non la. Fò m rele konpayi a wi pou m konn sa m fè la ankò la. Pase afè bagay, bagay kandida sa fè m pa gen tan m okipe biznis mwen. Kèt. Bon, te m fè yon ti tann aprè sa m a wè sa m fè la. Kèt menn, ou wè nan peyi sa menn, tout moun sa fè pa yo ap regle, pa gen yon moun k ap fè anyen pou ou. Vwala m pral met gason nan gason pou m jere may mwen epi chache fason pou m viv paske tout moun ap di afè pa yo, y ap fè afè pa yo epi mwen menm la m lage a zewo fwa. Ou wè sa k gen la? Sa, afè m ap reyalize tout rèv mwen. Sa m di. Vye bagay sa yo. Yo pa konn lage wòch gade. Oh. Woy. Bagay. La, kote m ye nan vil la, la frè, nan zòn mwen ye, m ap vire bwase, m ap brase lari a, nenpòt sa m jwenn, eklate. Shit! Sa bagay sa menm, m pa santi m byen non. M sispèk genlè Pòtoprens te pi bon. Se Pòtoprens m te konn ap byen vire kòb la menm. Se kounya la m vin sere an de twa mwen, m pa gen kontwòl peyi a. E se pa pou tant m chita la, m pa gen yon moun pase la menm m ta brase. Shit. M vire may mwen pou m wè sa m a fè. Kounya la, Lady sa fò di m rele Lady sa pou m konnen sa k genyen. Ok. Sonia! Sonia wi! Anmwe! Kiyès sa k ap rele m konsa? Pa sanble granmoun nan. Kiyès sa? Sonia, Sonia! Oh. Oh, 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 Kòman w ye? Kijan? Oh, kote w soti? Sa fè lontan m pa wè w. Madan Disbòt la te vann mwen an. Ti kote gen bèl yanm yo, yo. Ou konn sa k pase granmoun? Ou wè ou. Ou wè ou menm, nan jaden ap jwenn ou mouri. Wi, se ti pa bon ki. Mwen m konnen w ki ta fè jaden sa wi. Oh, oh, oh. E ladan m fè elevasyon timoun yo ki aba yo. Hey, bon, bon, bon jou pou sa. Y ap chache w. Ki ta granmoun. Alo. Ki kote w ye la? M ap bezwen w. Bon, ou konnen ki kote anba anba. sa. M ap bezwen. Rapid, wi. M ap bezwen, men. Lari a pa gen way ladan l. Pitanm, ki jan kò a ye pitanm? Mwen fè gwo fanm. Anben, ou konnen, ou konnen. Yo byen, tout moun anfòm, ou konnen. Ou pa lou, Pòtoprens. Ba yo, ou wè ba yo vye tèt anba wi nan peyi a. Monchè. M gen yon bann ti poul. Yo fin vòlè tout ti poul yo. Ayayay. Sa m te voye fò gade yo. Ti yonn nan ti pentad yo. Yo vòlè tout ti pentad yo. Yo vini an tou. Woo. Enben, ou konn sa pou fè, mare pou mare yo. Ou mèt mare yo, y ap vin chèch. Ah. Y ap vin chèch. Enben, reziye w pou w pèdi. Oh, fò m di w, ou pa konn tout sitiyasyon. Nou tnde. Wi. E pitit. Disparu. Paske pitit disparu la. Disparu. Wi, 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 wi. Hey. Sa gen. Li pran, li gen yon bagay ki rele paspò nan men l, tande, li pati la pati. Li pati bon. Tande se yon menm bagay. Kote k pa vle wè Ayisyen yo. Ah! Ou konnen, moun pa pa. Zòn sa la se yon zòn m tou pè pase la paske vòlè yo toujou kanpe la pou y ap fouye moun nan. Li pral vini la menm. Pou dat sa tou, Lady a poko ateri toujou. Ah, manzè panse m konn nan radòt menm. Konnen li pa konnen ki moun m ye. Radòt fè rizib menm. Pou dat sa, e atann dat ou mete m chita la menm, m di w vin kote m depi talè ou pa ka vini. Ap fè bagay lakay ou. Ou pa, sa vle di ou pa baz Wagner. Pandan se tan mwen m bezwen kòb. M tande l pati. Enben, l al Sendomeng. Sendomeng l ale, paske mwen avèk misye nou te gen yon plan, nou te gen yon bagay nou t ap pale. M ap chita la, m ap chita la, m ta santi m byen. Nou te gen yon bagay nou t ap pale, misye te di m l ap poze kandida. Men m te di w pa ka antre pou w al poze kandida nan peyi, nan yon peyi, san ke w pa aprann syans politik. Pou rezon sa k fè l antre. Li te di m li ta prale. Nou t ap pale, li te di m li ta prale. Ou pa wè m nan jaden anba lakay mwen menm, ou pa wè m menm, ou lage m menm pou m mouri. Ou pa dakò pou w mouri, se tan m pa genyen. Ou leve nan menm nan bouk la. Se tan m pa genyen. Lè fini, misye ale. Li bon pou li, bèlo. Peyi a pa gen anyen ladan l. Peyi a pa gen anyen. Anben, se chache nèg la al chache m pou m wè. Ou konnen m ta, ou konnen m poze kandida. M pral poze kandida. M tande sa, e sou li m t ap rive avè w. Kòman w fè? Ou leve nan menm wòl, fè yon bagay, ou pa di m. Monchè, granmoun. Ou ka pretanti lakay ou ak mari w. Ou konnen? Wè baz sa? Rayi la pou mwen. Se sèl sa m te ka di. Wè bebe sa? Ki kote ou te ka fè ba l kèk kou. M ap di w anyen. Sa p ap pase ankò. Se pa di. E paske m pa konn anyen lekòl la. E sa k fè sa? Non, paske m pran bagay la konsa. Se pa di m pa t ap di w sa. M potko gen tan pou m te di w sa. Ou konnen bagay afè politik fò w pran pou w te desann pou w ap chache rezoud bagay. Bon, an palan de sa, kwè m gentan voye moun pale avèk lòt gwo moun yo pou wè si y aranje wout la. M wè bagay yo chanje! Sa fè lontan m pa vin la. Ya depi 2000 konbyen m vin nan peyi sa? Ah, sa fè lontan, sa fè lontan ou pa vini. M wè, oh, w ap fè bon bagay. M fè ranje wout la. M wè bagay yo bay. M fè ranje wout la. Bon, sa vle di. Bagay la pa t konsa non, ou kòmanse travay nan kay la. E kay ki la, Pòtoprens. E pa lajan gouvènman an. Non, ou konnen ou bon moun ou ye. Ou leve nan men nan kontan. E pa lajan gouvènman an. Bon jou. Enben, lè ba yo fin bon la. Youn nan pitit mwen yo. Yo te renmen w anpil tou wi. Ah! Bouch chaho. E te bagay timoun, sa te timoun. A, sa di nou youn pa t konn sa n t ap pale, sa n t ap fè, sa n t ap fè anyen. Bagay timoun. Ah. Sonje, m di w trayi lamou. Konprann? Sèl sa m pa ka nan pale anpil. E m bezwen kòb. E se ou menm ki pou brase lari a pou mwen. Erè sa p ap pase ankò bòs la. Men fò w konnen tou, m pa ka brase lari a san zam, fò w ban m zam. M ap ba w zam wi, men se pa konsa yon senatè la ki gen yon kòb ki vini. M ap jere w. Men ou pa sipoze gentan pou mande zam. Non, la yo pa fèt konsa, se pou m ap fè pou Ou konn kijan pou manevre zam? Yon fi gen tout may li pou l mete pou l pase yon gason. Konprann? Se pa zam m bezwen ba w, se pa zam ou bezwen rale sou yon gason pou pran nan men l. Sèl sa m Fon ti moute non, m pa renmen kontwòl ou. Sa vle di ou twò gwo. E vre. Bon, se gwo fanm. E twò twò gwo. Gade. On koulè tout moun m ap tann. Kounye a. Ou pa janm bliye anyen granmoun. Oh, granmoun konn bliye. Yo di granmoun pa janm bliye pa manti. Mwen m konnen w bliye bagay sa. M kontan, m kontan. M ta swete ou pa fè menm jan a lòt yo, a lòt senatè vòlè yo. Non, m ap di w yon bagay ou pa janm prete atansyon avèk sa. Sonje byen, m pral parèt lè yo pral fè pankat yo, foto yo, pou senatè, depite, tout moun sa yo pral pou yo ka parèt. Kounye a m pral parèt, se kounye a m pral parèt avèk non m. M fè w konprann tou, gen youn nan pitanm yo tou, kote misye prale a, m wè l k ap pale avè m, li kote a tou. M pa dakò pou l vin ale non, l ale san m pa konnen. Kite l. Peyi a pa bon, li di l ap kontre m laba. Kite l, kite l, ou pa janm. M pa vle ale non, m tou pa vle kite jaden yo. Kite l. Kite l. Misye sanble yon bon politisyen tou wi. Ki moun? Pitan w lan? Ben wi. Ah! Ben, m sispèk sa nan san l. Li gen yon bagay li pa t vle di m sa. Ou di konsa se zam pou m ta mete nan men w pou w brase lari a pou m. Non, m pa fin di sa nèt non. W ap esplike m brase yo, kouman pou fè yo. M pa bezwen esplike w brase men kijan pou fè yo. Depi w rive sou gason an ou wè la, toujou demontre l ou pou li. Sèl sa mete may sou li. Pa moun nan feeling menn, fon ti mache ti devan, fè ou ta di telefòn ou tonbe, lè w ap bese. Fò de, m ta pran yon tout dyòl konsa li pa bezwen deplimen. Oh, lè l vini la di m bagay, si m pa gentan mouri, kòm deja pa bon deja. Woy, lè m ap dòmi pita, e pa ti doulè non. M gon bagay ki kenbe m la pitanm. Granmoun ou travay twòp. Fò travay. Ou konnen m leve ladan. Depi sou pa, depi sou papa. Si w pa t leve ladan ou te gentan mouri deja. Men sa k la. Manman m ak papa m, li voye tifi yo lekòl, li pa t voye m lekòl nan jaden yo te ye la. Eben, bon se ou ki te pi gran, e ou ki te gason nan mitan medam yo. Bay, bay, non, bay yo pa sipoze fè sa. Lakòz de yo menm ki fè m ap pase mizè konsa nan travay nan jaden an. Ou konnen granmoun lontan avèk granmoun kounye a, se pa menm bagay. E pou, ok, poukisa tout timoun yo fin klas? Yo pa ka vin travay, yo oblije pou ti tè, tè ou te wè. Tè anba bouk la. M vòl li, m voye lòt ti demwazèl ale. Voye l ale. Oh! An radòt. Se sa ou sipoze mete fanm nan fanm. Te mal. Mwen se kòb. Men zam nan la m bezwen grese l. M bezwen grese l. Epi kòm m vin andeyò a la m poko ti. Ou wè sa k genyen an? Ou wè la? Pase gen yon pakèt nèg ki pral poze kandida la. So, m just bezwen moun. Baz la m bezwen de twa grenn fanm ladan l. Ay m pa bezwen anpil. M gen yon ti blòdè m ta mete ladan l. M ap mete l wi paske m t ap pale ansanm avèk l epi li te anvi rantre paske li poko konnen sa k genyen nan baz la. Demwazèl ap fè gwo bagay. Mwen menm sa m ta renmen yon ti blan pou jwenn. Ame, ame ou kwè jan w di la. M pa bezwen ayisyen pou yo non. E poukisa w pa bezwen? Ayisyen, ayisyen, ayisyen yo malfektè twòp. Oh. Ou menm granmoun sa w pa m pa radote. Oh, m pa bezwen ayisyen, m bezwen yon ti blanch, yon ti miya. Yon miya m bezwen. Aben, tout timoun yo fin lekòl, yo fin granmoun. Sèl ki moun te ka bay youn ladan yo, Lukenberg. Lukenberg pa, yo pi bon. Gen de ti gason. Ou ka konnen yo, youn rele Sopid, youn rele Inosan. Inosan pa sa tou. Sopid la pi mal nan malelve. Ay, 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 ay. M pa kwè si se pa li k fè konplo l vòlè ti poul li. Li lage nan vòlè poul tou? A m pa konnen. Yo fin lekòl yo, manman yo mouri deja nan koton an. Anyen yo pa aprann, yo p ap jajine. Twa nou t ap ban m menm. Ay, ou menm se bay tèt nou. Men ok, pa gen pwoblèm. Lage. Fon ti desann, fon ti desann, desann anba isi. Ay, anlè sa twò wo. E gwo twò wo. Sa. A vle di, wè la, Mil. Ou k ap mache konsa ti telefòn ou nan men w oubyen, wè tankou zam lan. Ay, sa m pa ka fè zanmi ansanm avè nou, fon ti mesi, fon ti teke lapè a, ou frape. Wè la depi gason ap vini, depi wè tach la gentan make konsa. Gentan bon sou li, ese mete may sou li. Bon. Sa, sa m ta di nou. Yo pa mande mouche kle, ti vòlè, yo ka fè l, ti vòlè yo ye. Depi moun p ap travay, ti vòlè w ap fè. Ou konprann? Ah, ti vòlè, ou p ap chache anyen pou fè nan yon peyi. Lè vin m ta swete tou, n ap pale bay yon sekrè. Menm jan w wè lòt yo ap fè a, pa itilize ti jèn yo pou ba yo zam non. Monchè, pa gen bay afè zam. Ki afè zam w ap pale la? Nou menm nou bezwen chanjman. Menm lè ti gason an, m ta priye Bondye pou m poko mouri, pou m gentan pale l si l pral fòje andida. Andida bon pou li, l ap bon pou. M ta swete pou nou pa bliye moun nan kanton yo k ap fè diri. Ou konn Sandra? M konnen. Kiyès ki Sandra? Ti pitit madan m bliye. Ah. Eben, ban m di w byen, ban m di w byen. Sandra ak Sonia se menm moun nan. Nan moman la, m bezwen kòb, m pa gon klou nan mouda m. Kenpòt moun m wè k ap pase la, aksyon li. Erè l fè, ba l tèt. Ou konn sa m vle di w la, ba l tèt. E m anvi bwè san. Prese. Vire la, vire la, vire la, prepare. Sandra, sa vle di mwen menm. Vrèman non m se Sandra m rele. M konnen! Se sou non pou lè ou pral vote pou pa twonpe wi. Se Sandra w ap wè wi. M te fè sèman. M te fè sèman ata papa, kòm papa m mouri, m pa t konn anyen lekòl. Lè w pral vote m te fè sèman m pa pral vote ou ale avè moun non. Se Sandra w ap wè, ou p ap wè Sonia non. Pase vrèman non m se Sandra. Ou konnen papa m te ban m ti non, ti non gran. Gen yon bagay yo konn vote tou, m poko gen non. Aworat, kato awat. Ou mèt trankil, yo p ap mande w tout bagay sa yo, poze w, se granmoun ou ye. Kijan w rele ankò? Kato rat ou? Kat elektoral. Kato, kòman? Kat elektoral? Kat elektoral. Kat elektoral. Ah, ok. Kat elektoral. Kat elektoral. Wi, bon, depi w pa, ou konnen m byen. Depi w wè foto, lè fini tou avan nou kòmanse. Men kijan l ap gen, yo gen yon chif wi, yo chak la konn gen yon chif. An, nou gen nimewo a. M ap chache nimewo a, m poko konn sou banyè ki nimewo y ap mete pou mwen. Nan ki pati w ale la? M tande A O A P H O A Ravaya.